Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke ou pral gade e tande ti videyo sa a. Jodi a, m pran dispozisyon pou m fè ti videyo sa a pou m pale nou de vaksen k ap pale de Repiblik Dominiken an favè de Ayisyen. Bon, mwen menm, kòm tout moun pa reflechi menm jan, tout moun pa panse menm jan, men mwen menm, opinyon pa mwen menm, èske l posib ou èske l reyèl vrèman vre Ayisyen ta sipoze pran vaksen an isit? Mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa se vaksen an yo lonmen non nou? Paske m ap sonje epòk lè maladi sa a fèk parèt lan, Dominiken ap bay manje, y ap bay sesi, y ap bay sela. Yo pa t bay Ayisyen. Yo di etranje pa t ladan l. Men poukisa yo oblije mete etranje? Ayisyen pa t ladan l. Paske lè yo t ap bay èd yo, Ayisyen pa t ladan l. Ayisyen pa t benefisye okenn èd. Konprann? Se pa vaksen an pou Ayisyen benefisye. Poukisa se vaksen an pou Ayisyen benefisye? Antouka, Ayisyen parèy mwen yo, frè m, sè m yo, m pa di nou pa pran vaksen non. M pa di nou pa pran vaksen. Men, pwoteje tèt nou, fè sa n ap fè a ak kontwòl. Ok? Fè sa n ap fè a ak kontwòl. Si se nou menm k ap an dènye, nou mèt pran an dènye. Ok? Si se nou menm k ap pran an dènye, nou mèt pran an dènye paske fòk nou swiv jan bagay yo ap vini e jan yo prale. Bon, se te tout ti konsèy ke m te pote pou nou nan videyo a. M panse ou menm ki pral pase sou chanèl lan pou la premyè fwa, ki pral tande videyo a, pataje l avèk yon fanmi ou yon zanmi ou, jis pou rive nan zòrèy tout Ayisyen, e ba nou love lan. Paske m ap swiv, m wè gen anpil Ayisyen ki wè sa k ap fèt lan, yo pa chwazi pale. Mwen menm, m chwazi pale mwen menm. M chwazi pale paske m pa ka di dèske yon Ayisyen pa pale, de Ayisyen pa pale de li, mwen pou m chwazi pa pale de li tou. M chwazi pale paske nan moman maladi an te fèk ap parèt lan, lè yo t ap bay èd, Dominiken te di Ayisyen pa t ladan l, men poukisa yo chwazi ap lonmen non Ayisyen nan zafè vaksen? Bon, antouka, mwen menm, bon, m pa ka chwazi opine de tout moun, m pa ka chwazi di tout moun sipoze fè sa, tout moun sipoze fè sa, men mwen menm, daprè mwen menm, fason ke mwen menm m pase, e rezilta ke m jwenn, Ayisyen pa ta sipoze pran vaksen sa a. Non. Ayisyen pa t sipoze pran l paske Ayisyen.